Nasyonzini sòti yon rapò pasyèl. Ou wè m peze m la m ap repete rapò pasyèl. Paske bon rapò a, vrè rapò a poko soti. Se yon ti lòsyè yo ba nou pou n gade toujou. Premye sa pou n gade, gen yon seri de nèg yo pran sanksyon kont yo sa fè kèk tan. M sonje lè yo te sanksyone Joseph Lambert, Youri Latortue, m te toujou di ke jamè 2 san 3. Remake sou ekran imaj k ap pase yo. Se lekip. Rapò sa a, li pa favorab ak ni Laurent Lamothe, ansyen premye minis, ni Joseph Michel Martelly, ansyen prezidan peyi a. Avan yè m fè yon deklarasyon oze. Gen moun ki pa konprann. Mwen di ke mwen menm, Theriel Thelus, si m te gen tan TT m ye jodi an, Michel Martelly pa t ap prezidan Dayiti. Gen anpil moun ki pa konprann. Oubyen ki minimize sa. Men son verite ke m bay. Fòk gen de sakrifye pou n sove Ayiti. Ansyen depite Arnel Belizaire, menm si l pa fin bon moun, men lè misye te depite, nan kad ankèt ke misye t ap mennen, misye dekouvri ansyen premye minis Laurent Lamothe, e se pa t voye monte non, avèk dokiman a lapui. Misye dekouvri Laurent Lamothe kòm premye minis alepòk, ki se prezidan CSPN, Konsèy Siperyè Polis Nasyonal, misye kòmande 200 Galil ann Israyèl, ann Israyèl. E se sa k fè m te di, lè w wè Kanada sanksyone Laurent Lamothe, fòk ou kestyone sa. Paske, selon sa Arnel te presize, zam sa yo ki te kòmande ann Israyèl, yo te tranzite vè le Kanada pou rive ann Ayiti. Sou non Zanmi Laurent, m kwè misye te swa chèf kabinè l, yon bagay konsa. Si yo ta retrase apèl, kòm misye entèlijan, lè l ap pale a nèg sa yo, se lòt telefòn li itilize. Ki valè telefòn ke Michel Martelly fè avèk Ti Makak? Ki relasyon l te devlope ak Ti Makak, pa egzanp? Ou wè m site Ti Makak, misye mouri. E mande ki plenyen misye konn ap plenyen pa rapò a Ti Lapli t toujou ap pale. Misye pa afè rezèv. E Ti Lapli al pale, l pale. Dyòl a lèlè, li pale, li pale. Pandan n ap chèche Galil yo, nan yon emisyon Ti Lapli t ap patisipe avèk Morvan, John Colem Morvan. Lè sa Morvan te an fe sou rezo yo. Ann tande sa Ti Lapli te di. Paske achiv yo la. Fò yo, fò n mete yo an evidans. Paske rapò Lonu an, li pa vle di anyen pou TT. Se jis yon konfimasyon. Paske blan di l kounye a, nou e dakò, TT te gen rezon. Men m te gen rezon. Dayè, m pa janm di anyen sou nèg sa yo san m pa vini a yon eleman pou kore sa m di a. Se pou m montre n ke m pa fabrike anyen sou yo. Phtk se mal absoli peyi Dayiti. Nèg yo ap pwode yon kesyon bandi legal. Nèg yo aranje yo pran pouvwa vre, yo legalize bandi a nan peyi a. Depi w bandi, ou legal. E sa mizik la chante. N ap chèche 200 Galil Lamòt te kòmande ann Israyèl yo, nou pa konn kote yo fè. Men sa, lè yo t ap kestyone chèf gang Ti Lapli sou zam ke l genyen, men kisa misye te reponn Morvan alepòk. Ok. Ki kote Ti Lapli ak gwoup li jwenn zam ak minisyon? Kilès ki peye pou materyèl sa yo? Ban m di w bagay la byen John Morvens, fò m ba w bagay la pou tout moun tande l klè tou. Sa vle di fò m ba w reyalite peyi a paske sa w ap di m nan la ou bon nou gen yon enfòmasyon. ki fyab, men vrèman reyalite a ou pa konnen l. Konprann e pa tout bagay ou konnen nan emisyon an e pa tout bagay ou konnen menn. Sa vle di ke jis fòm baw enfòmasyon, fòm bay enfòmasyon an byen pou moun kap tande la pou l ka tande la kap tande kap tande la bon atansyon pou l ka eseye konprann tou. Ann ale. Lè Martelly te sou lè Martelly te sou pouvwa. Tande sa byen. Li te ba li te ba tèt kale on galil on galil on galil pnh. Li te ba Christian on galil pnh. Li te ba Ezekiel on galil pnh. Nan tounen l ankò. Ou wè galil. Tande byen wi, eske se koyensidans men Arnel Belizaire ap denonse Galil ki te kòmande. Mwen di w ke m t ap swiv, m te wè yon tweet Mario te fè menm sou bagay sa. E alepòk se Michel, Mikerlange Gedeon te chèf polis wi alepòk m kwè. M kwè sa lè yo te jwenn Galil sa, m kwè yo te jwenn youn nan Jamayik, youn kay vwazen, gen youn ki te tonbe nan Lasalin nan, nan Monnèg, tou nèf, fèk sot nan papye. Tande byen. Kisa, tounen l ankò Ti John. Chèf gang nan deklare, lè Martelly te sou pouvwa, li te bay tèt kale on galil. Kiyès ki te tèt kale pou moun ki pat konnen? Se te chèf gang sa t ap kòmande Gran Ravin avan Ti Lapli ak Bougòy te vin pran direksyon. Paske avan tèt kale te genyen Ti Kenkenn ki t ap kòmande. Ti Kenkenn vin tonbe, e si w al ankete, w ap jwenn ki relasyon Ti Kenkenn te devlope avèk se gouvèneman e Bougòy k ap frape Kilik. Ebyen, Ti Lapli di nan emisyon Morvan nan, zam ke l gen nan men l lan, men kiyès ki bay li. Ti Kenkenn t ap fete tèl dat, men kot kòb la te sòti, tèl gouvènman, tèl minis te bay li, men kiyès ki te pote l. Klè! E tèt kale avèk dòy pral touye Ti Kenkenn. Paske yo estime misye gen twòp pouvwa nan men l. Yo touye misye pou yo pran pouvwa. Mwen d'une semèn tèt kale touye dòy pou l ka vin chèf. E tèt kale t santi m pa konn sa k pase li, li gon foli lage l Meksik e l pase nan ayewopò la yo arete misye. Epi gon jij blo malfèktè li nan sistèm nan jiska prezan m pa konn sa li toujou la wi kòman mouche rele m kwè e pa peti papa ki di tèt kale se bon moun li ye se yon ajan sosyal li ye yo libere misye yo libere tèt kale epi pandan tèt kale retounen nan baz nèg yo elimine misye kounye a men ti lapli vin al mennen ankèt pou konnen ki relasyon ti kenkenn. Ti Kenkenn, chèf gang ki t ap kòmande Gran Ravin nan te devlope avèk pouvwa Tèt Kale a lepòk. E al mande kòman misye mouri, si e pa t pandan, pa apre anivèsè l, gwo fèt fin selebre. E al ankete kote kòb la te sòti pou te òganize gwo fèt sa pou misye. Al ankete sou sa, hein. Kòm pa gen ankenn minis k ap fonksyone, jistis, pa gen bagay konsa. Dcpj pafwa ap fè foulay. E yo ta sipoze detaye sa m ap di w la a, ekri di w wè. Misye di ke w wè nan sistèm ke m ye la a. Misye prezidan peyi a wi. Misye di w wè nan sistèm sa mwen temwen. Yon bandi gen plis pouvwa pase yon polisye. E pa mwen k ap di sa non. Mwen ta panse pawòl envante bagay. Konprann? Les fans de Michel Martelly. Paske w konnen peyi sa tèlman se yon peyi ki chaje bandi legal ladan l, bandi, bandi. Sa di lè w ap pale de Martelly w ap jwenn yon pakèt bandi k ap defann li. Paske avèk Michel Martelly. C'est la représentation directe des chefs de gang. Sa vle di ke yo pa bezwen fòse, ou pa wè tout bandi legal. Ekoute, sa vle di ke, e m, on lè m t ap tande chèf gang e doukomann lanmò 100 jou ki t ap joure Jovenel. Li di Jovenel oh ou fè tout zam lasalin bèbè ou konn kisa pou fè pou zam mwen yo bèbè e sat fè m te renmen Michel Martelly paske l konn li konn li konn jere nou sa pa vle li te nan konkonbrèt avè nou non konsa l pale wi men e ou konprann misye pa ta plenyen konsa. Ekoute la sosyete pandan Michel Martelly nan yon emisyon avèk Jean Sergino Lindor misye deklare ke nan sistèm sa li temwen temwen konsa temwen vle di. Temwen! Temwen okilè de levènman. Sa di m wè ak de nawè m, ak de nawè m, m ap gade bagay la. Yon chèf gang, yon bandi gen plis pouvwa pase yon polisye. E sa fè m mal lè m wè yon ti polisye k ap imilye frè ak sè li pou l pwoteje valpa. Sa vle di ke lè m ap li rapò l'ONU an, mwen di tèt mwen, men pa gen anyen nouvo la a. Rien de nouveau sous le soleil. Paske mwen di sosyete a deja, si nou pa kale je nou, men nan ki sitiyasyon ke n ap pran, men nan kisa ke n pral pran. Men moun yo pa tande. Paske yo gen yon sèl bagay nan tèt yo, ba yo tèt kale yo. Men konsekans la, ou pa wè l jodi a, w ap wè l demen. Paske, m sonje Jean Gabriel Fortuné, zanmi prezidan an. Misye te delege, misye te majistra, misye te senatè. Se yon gwo sitwayen. Misye mouri dwòl. Malgre misye se zanmi Martelly, misye fè yon deklarasyon k ap rete nan listwa. Misye di le règne de Michel Martelly se banditisme légal. Misye te gentan konstate le règne de Martelly, men sa k pral lage nan peyi a. Men nou pa t kwè l. Si, jodi, pandan m ap pale la a, gen nèg la, si w di yo, tiye yo, rache yo, sa k ap pase la a, mwen estime, mwen wè, poko gen ankenn volonte politik pou wete sa k gen la a. Misye di Wendell, je te le jure, nan jou k ap vini la yo, Wendell, m ba w garanti, pou sòti lakay ou pou rantre. Don Lakay TV. Don Lakay TV.